Ke ta prédication accompagnée de grâce, assaisonnée de sel. Nou pral fè w viv yon videyo. An nou swiv yon predikatè k ap preche levanjil, men gen yon satan pèvèti e ki itilize yon jèn dam. Ebyen jèn dam nan vini li twouble predikatè a. An nou swiv kòman sa pase. Predikatè sa k ap preche levanjil, l ap preche, l ap preche, l ap preche. Pa bliye, gen de zòn w al preche levanjil, satan pa dakò, paske gen nanm k ap vini a la repantans. Men kote espri a li manifeste pa yon kò. An nou swiv kòman sa pase. Pandan espri a dedouble, li tounen yon moun, ebyen l ap gade agoch, l ap gade adwat. L ap gade agoch, l ap gade adwat, predikatè a ap preche. Gen de zòn w ap preche, piske gen anpil nanm ki ka vini a la repantans, Satan p ap rete san l pa entimide w. Satan p ap rete san l pa twouble w. Nou gen jèn dam sa a, jan m te di w deja, k ap avanse vè predikatè a. L ap avanse, predikatè a kontinye ap preche levanjil avèk fòs. Men, predikatè a pa t gen anndan. Li pa t pase de moman de jèn. Si w pa pase de moman de jèn, ou pa ale nan toune devanjelizasyon. Gade sa k pase. Espri a ouvri zye li, yon dife soti, l frape misye, epi l pase men nan babin misye, epi li di misye kòman w ye, w anfòm, li pran kòl misye, epi l di follow me, suivez-moi. Misye swiv li tankou yon ti pay, paske li pa gen onksyon. Men mesye sa a ki t ap tande levanjil la, epi ki apwoche pou vin asepte Kris, misye di, o, kot predikatè ki t ap preche a? Misye apèn ap preche la, m tande vwa l, m vini paske m tande mesaj la, epi mentenan, misye ap gade anwo, l gade anba, li pa wè predikatè a. Medam e mesye, an nou swiv, sa se travay Satan. Ok? Sa se travay Satan. Malgre misye ap avanse, l ap gade anwo, l ap gade anba, l ap avanse. Epi, dam ki posede pa demon an, ebyen, li di misye piko janm vini bò isi a ankò. E misye menm, li gentan di, yes, yes. Yes. Li di w met kwè nan mwen. Ok, epi nou gen pastè ki plen ak onksyon, plen ak pwisans Bondye k ap avanse. An nou swiv. You think you can stop the work of God? Never. Listen, that soul must be saved. How dare you say that in my presence? In the name of Jesus Christ of Nazareth, loose your grip on him. Fi a disparèt. Men moman an misye te gentan pa t wè klè, paske espri a te gentan anime misye. Kounye a misye wè klè. Epi pastè a di misye, ou konnen li enpòtan pou w priye anpil. Priye anpil. Paske edmi sa ki atake w la, se travay li. Ok, men ou manke lapriyè. Si w te rete sou jenou w, si w te konn lapriyè, sa k te rive w la pa t ap rive w nan moman sa, nan lè sa. Li di mentnan tande m. Ou poko prè pou vin fè jan de travay sa yo. Ok, ou poko prè. Mentnan sa w gen pou fè, ou gen pou w tounen lakay ou al lapriyè. Al lapriyè, ok. Misye di pa gen pwoblèm, thank you. Medam e mesye, se konsa. La puissance de l'évangile. Ou menm k ap preche levanjil, fò w gen pwisans. Fò w gen onksyon, fò w gen otorite. Ok? E toujou rete branche, abòne, pataje. E n ap remèsye w pou tout sipò ke w ban nou. Lè nou gade efò ke w fè pou pèmèt nou rive la, nou santi anndan kè nou ap palpite. Nou p ap janm sispann di w mèsi pou tou e pou tout. Abòne videyo sa avèk yon zanmi w, pataje l si w kwè ke y ap benefisye yon bagay pozitif.